Ok guys, m pral montre nou kòman nou kapab travay yon foto byen fasil, san ke ou pa pèdi tan, san ke ou pa telechaje okenn aplikasyon, kòman ou kapab chanje yon fon foto. Tankou videyo sa m ap fè la, si m ta vle chanje fon an, se fasil. M ka retire fon dèyè do m nan, m mete yon lòt fon. Ok, kounye a la nou prale nan aksyon an byen rapid. Kite m chèche yon foto. M pral chèche yon foto mwen nan galeri telefòn nan pou m chèche yon foto pou m wè ki foto m prale travay la. Paske fòk mwen montre nou foto a avan, pou nou wè foto a avan, epi pou nou kapab wè foto a aprè. Tout foto sa yo deja travay. Ok. M ap montre nou foto sa. Sa se yon foto ke m fè. M pral chanje background foto a. M pral chanje fon foto a. Pou m chanje fon foto a, se byen fasil. Trè, trè fasil. San ke ou pa bezwen okenn aplikasyon. Ou pa bezwen bagay pou w met sou telefòn ou, pou w ap mete telefòn ou. So, sèlman ou bezwen gen Chrome oubyen Google sou telefòn ou pou kapab fè sa. Ann ale avè m byen rapid sou, ann nou pran Chrome, ann nou pran Google. Jis pou m demontre w kòman l fasil. E kòman sa ou pral kapab travay foto a, li rele remove bag. Remove BG. M di R E M O V E. So, m pa menm mete espas, m mete B G. Epi, so, ke m retire kamera bò la, pou n kapab wè l byen. Nou wè l anlè a, remove. Epi m klike sou li. Kounye a, kisa l ye? Ou ka di m remove image background. E li ka pa ba ou l konsa, li ka ba ou l jis anba, si ou pral desann pou al chèche. Men kòm li gentan ban mwen l deja, nou wè sa se foto. So, kòm li gentan ban mwen l deja, m klike sou li. So, se sa, byen fasil, ou pa bezwen yon pil tan pou kapab fè sa. Sèlman ou bezwen yon ti entelijans pou kapab fè sa. Ka remake la, m sot travay, m pa menm pèdi tan, m tou fè videyo sa pou nou. Paske m te gentan pwomèt nou, e m t ap fè videyo kòman pou chanje background foto. M panse m ap vini avèk lòt videyo tou, lè w fin fè foto a, kòman pou travay li. Se sou telefòn w ap fè sa yo. Ou pa bezwen anyen pou fè sa yo. Sèlman ou bezwen telefòn ou kapab fè sa, san ke ou pa telechaje okenn aplikasyon. Men pou travay foto, w ap bezwen telechaje yon aplikasyon Adobe Photoshop pou kapab fè sa. Ann ale, se pa nan sa n ye jodi a, se nan fon foto a, do foto a, m bezwen chanje. Mwen ale la, m klike sou Carga image. Byen fasil. Kounye a, li mande mwen foto a. M te montre nou foto a. M ap chèche foto a. Sa se, tout sa yo se biznis mwen vann. Lè m chanje background yo, m chanje foto yo. Se la m fè l. Men foto a. Vap, mwen klike sou foto a. Ke m desann kamera a. Epi anlè a, li di m stop. M klike sou li. Byen fasil, guys. Ke m met kamera a kote. Ou ka wè, ok, m mèt remonte kamera ankò. Ok. Sorry, gon moto k ap fè bri deyò. Depi w wè moman chalè, se moman ou jwenn plis moun monte moto e se moman ou fè plis bri nan lari a. Bon, e pa sa nou vin jere, se ann ale. La, yo montre m foto a, nou wè background nan gentan chanje. Men èske se sa m bezwen? Non. M bezwen yon background ke m santi ke m alèz avè l. M klike sou edite. La, yo gentan ban m yon pakèt lòt background. So, m ap montre nou tout sa yo. Si m vle, m ka pran sa. Si m ka di m nan plaj. Si m pa vle sa, m ka pran lòt toujou. Bon, nou desann anba nèt. M ka pran sa. Sa pral depan de mwen, kisa m renmen. Ok, kisa m renmen. Se konsa l ye. W ap chwazi sa w renmen an epi w adapte w ansanm avèk li. So, m ale. Tout sa yo se lòt background. Yeah, si m di se nwa, m ka pran nwa. Yeah, m wè nwa bèl. So, pou mwen menm, good. Pou mwen menm, good. Yeah. Kounye a la, kòman m kapab telechaje l? Fasil, m retire kamera mwen. pou ka wè jan m pral telechaje l. M gade anlè la nan ti flèch ki di desanm nan, epi m klike sou li. Kounye a la di m compartir, nou descarga. Èske se pou moun m ap voye foto a, oubyen se sou WhatsApp, oubyen sou Instagram, kèlkonk. Men kòm mwen menm, se jòsman se foto mwen ap jòsman ki te sou telefòn mwen, mwen ale la, mwen di descarga image. Gade anlè la, yo di m ouvè foto a. Mwen, men foto a, nou wè, men li. So, pa gen plen. Kounye a pou m wè foto a, èske foto a al nan galeri telefòn nan, guys? Men li, san fiks. Se fasil. Men li. Men li, so, byen fasil. So, si w ta gade video sa, gon sèl fason pou kapab sipòte m, se kite yon like. Pataje l pou zanmi w. So, medam yo k ap fè ti foto yo, so, yo bezwen chanje background yo. Gen pafwa ou fè foto a kote a lèd, men foto de do lèd epi vizaj ou good. Vizaj ou vrèman bèl. Kounye a la, kisa w dwe fè? Se byen fasil, ou monte sou remove background epi BG, epi se fasil. Ou ka pran sou Chrome, ou ka pran sou Google, epi ou kapab fè sa. Mèsi tout moun. M panse ke video sa nou pral pataje l pou n sipòte travay la. E m panse pwochèn video, pwochèn video, m ap pote video kòman n kapab fè lajan avèk Digitbin, avèk lòt aplikasyon ankò. E m gen pou montre w kòman si w ap viv, kòman w ka achte sou AliExpress, kòman w ka achte sou Alibaba. M ap bay tout jan de video sa yo pou nou. Se byen fasil pou w kapab fè sa.